Normil Rameau débake nan peyi d'Haïti, li vin renplase Elbe ki dekriye apre 33 mwa ki pa regle anye nan tèt institisyon sila. Fwa, biyevini nan edisyon spesyal sa. Fouko zami F.O.P.A.W. Ansem avek anotro chèr, evite Fabiola Jean Charles. Ayayay, ay ay, sa fè lontan moun yakmane pou Petite Fim ka prezante ou li. Bonjou Fabiola, koman la vi a e Petite Fim? Bonjou Fouko, bonjou tout moun. Bon, bakon sak pa sou maten la, sak pa se lagon bwa nan goj ou bien? Ou dan la operasyon badel ma? Ou dan la operasyon, te... na, na pisit nan tiret kou d'bal nan di A goj, atosyon, e bi wala vwam. Mè zan mèm, sè zi. Sè yon plèzi wè pou nou kaba bòsèm avèk ou maten yon pòsè ke e, mm -hmm. e, e ba wè pou nou bale. Gè pil ko zè pou nou pale. Ebyen, mm -hmm. sa pè di tan ap komanse nan no sa ki ge awè ansèm avèk dosye sekurite. Donk jan nou tout konel, sè ke, e Fransel Bè li mèm, se ti pakèt li ap ramase, se dènyè koutay il ap fèj an mamam te kapap dil pou ke li kite tèt la polis la. se gade lap gade, on denye tiba a isi la leve, aso konen moun sa ou kon denye kou yo toujou ap fe, yes, sa se syo, kon denye kou yo ge pou yo fe, pou yo lage pie, e man fe popilasyon an konen tou, wame siye konsayi prezidansyen yo, mm. yo ge pou yo sinye dekwe, pou jiska ske yo moun rif ap yo la, pou yo toujou ge la ajan yo ap touche nan letan san travay. Okay. Ha! Ah! mais bien, bah, c'est sérieux, Mabdoula, oui. Il n'y a conseil présidentiel ok, on peut le mettre en place. Ils ont toutes à mettre ensemble. Police, reste, gouvernement. C'est tant d'autres, tant choses qui sorti dans les monites. Jusqu'à ce qu'ils meurent, pour qu'ils aient l'âge, pour qu'ils aient touché chaque mois sans travail. Et puis après ça, pour qu'ils palo... n'aient eh bon Eh bon. association l'association, l'association, on l'a. association on l'a. Petite fille. <laughs> Entretan, Fabiola, an al gade mm -hmm. ki sa la polis ap regle porske nan yon videyo yon mette deyor ki sa yon ekri. Yon di depi Mekredzi ki te 12 Jouen 2024 la, moun konen gen yon 3 polisye Utag ki te tombe nan dat ki te 9 Jouen. 9 Jouen. Mm -hmm. Eksateman. Emiye, toujou nan kat batay kont Grand Banditis, polis nasyonal la lanse yon operasyon nan Bad Elma. Operasyon sa lanse ya, se pou rive dematle fwaye gang ki nan zon nan ki genan tet li, Jimmy Cherisier, mm -hmm. alias Mr. Barbecue. Nansan sa, plizye ajan inite spesyalize Utag, Brissimo, ak seksyon Ange Lou PNH la, depwaye nan zon kanez konstruksyon, kou demde kon alache tewi, oui? ki touvel nan Delma 4 ak Tokyo nan Delma 2.

Pi lwen yo fe konen an rentre del ma kat, an fas disko fa, pou empeshe ajan lodyo aten Sibyo, an yo kon Sibyo yi? Oh my God! Mon tibe avyo Fabio lopan! Un pti ba de men! Pou empeshe ajan lodyo jwen Sibyo, mal fra yo, bare wout la ak kontene, mal kante <laughs> la, <laughs> ajan yo pa fe bank, epi yo kontinye e chanje kou bal ak yo. E pi lan se gaz la krimonjen, nan direksyon yo, omakad, omagodnes. Non, nou pa kapa fè populasyon wè, operasyon wè, petit film. An gade bien, se mm -hmm. la polis kap filme, men. Mais... Yo ta pase to al nan vit la, gomo ki ta se pose sotide, yo pase to al nan vit la. Oui, parce que An nou le fou, wè. Mes amis. Exactement, pou permette nou wè, pi bien. Mouni ap touble vu nou, wè. Gade, gade, gade. Ok, e operasyon wè kap fè kon sa, wè. Oui? Mwen mwen konye eske yo debaki a kameraman yo, baske mba konye... Mwen mwen konye se na telefon yo, yo film eto. Fè ou fè ki video pou yo motre pepla. Mwen mwen la polis touja ban ou imaj. Kon pepla reme imaj, ak son. Mwen komwen? La, la se ti chalame ya. La e ti chalame ya. Mwen mwen yo tanetwa evit la vre yo, mwen se mi... Yo apèche nou e bien. La e son kaj kapkaze. Mwen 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 Eske, eske ou e 2-3 bandi ate ya? Nomba wanyen, nomba koun sakpan se. Koun yanan, ki so vin lagem la, eske mwen bandi, ok, men kote, men kote ou fure, yon hey, hey. lanse gaz la. Mwen ekonsa ou lanse gaz la, ou i pouche. Ayayay. Non men si, men si ap men operasyon me zanminan baz bandi. Fwa oh, ou e we... kote ou plage gaz la? Fwa mwen 2-3 bandi, koman kote ou plage gaz la? Fwa mwen 2-3 bandi ate ya mwen che o? Yo genye mwen konjwen? Yo boko jen le kon sa ou lan se gaz yo, se pa arete pi touf. Ale wab an di yo bala non? Avet di ya vle se gaz yo. Non moun kiti mse sou snapchat yo fe videyo apaske l feta tout filte. <laughs> moun sa pa serye. <laughs> Je fete lo, moun nan gere sepe sa mi. Non moun sa pas, Noun, pa serye, non pa kapre sa la polis. O, oh, video a gita fini? Non, non fwane regade anko, fwane regade. Eh, non oh. E nan fwane regade, mase fwane, gede baka inu pa we. Ouais. Gede baka inu pa we. Di fini rapide, e, di fini rapide. Non, sou avan go, yon taba nou, sou avan go. Ah, ouais. okey. E, eh? sa se wout la. Uh -huh. Okey, okey, sa se wout la. Fwa moun yo bie kompre an videwa, sa se wout la. Uh -huh. E, nou kapab we yon chak ap viri. Seke de mouvim kon ap gade Fabio la, m ap gade, katite entrenman, on seri de troupe ap fe, monte, on seri de kay rapi, diyo ki kontrol le zon la, yo monte kay yo, pou yo diyo pase la, yo pase la, pou yo pa gaspi yon katouche. Men mèm na fe jwet. Men la, sa se ti chak ap kaze kay la. Kot polisye a. Bon. Sa se pou fe operasyon nan zon sa yo, m, mm. Fwa gen, genye chan se vre, fwa ke ou penetran ten atou, fwa kon zon nan biye, fwa kon touti tout pou mache pre neg. Fwa son kap kaze kaye la yo yon pala anko, get yo getan la gepye yo. Dep yo pren sot chan kap, prip, prip, kap, kap vide kaye, tout ap kou like yo bo, bo vini, encore, oui? cha, ami, la gepye yo. E pa mèm sot chan, bo yo getan kon o pral vini, sa son yo bagan anko. Sou reten dan chan, mi zami, kon o pral fet ou ye yo la. Aton, mpase nap pre yon de chan. Bon, an tou ka, mpase ekspert jan moun yon dim nan, nan dosye yo, kite la polis fè travay li. Gen la depi 12 Jouen, jò zè a fè 4 Joumen, moun rat yon tou patouye badelman. Non, yon yon vokou, yon vokou ouzme. Ope, yon fè, yon pi lé chanj. Gaz la krimojen yon vwe la, nan wè yon sepans nou la akou. Aton, bandi yon tapre de, yon fasil konsta. Yon pren gaz. Ah, mpiti chan konfuse. Ha <laughs> ha ha!

Fonte ou mwa adwese kap vide katouche sou ou tou. Eksakteman, pou ki sa katouche ap tire pou grame si la. Bon, an en fèt, fait, an gite sa la pou pa fè. Se ta le wade yo kpavle la polis fè. Fe... Operasyon li? Fè operasyon li men. Ma kache dou. Le ka e komplike. Mè ki operasyon men. Mwen jè mwen e e barbecue ap di kon e, sa ke. Mè ki kantite blendè ki yon dan balsimo. Mè ki kantite chak. Mè ki kantite belge.

Gè moun ki dim son video, ki panse. Fò pa konsan nou la polis fèk poste video, pa fèm sa. Oh, la polis ah. fèk poste, lè mè zèmè. Telman la polis bè ti imaj sa. Aï! Non, si moun ti akadou konsan, depi lè, le... depi bros sot nèk yop vinil, gè tan ratre nou trwe pi yop tire bal, tout nèk lè gè tan deplase lè gite espas la. Li kler pou kompren, se pa nan chaw pral pran. E mwen e bal sa ou msot wè kap ti? Mwen zon bagen, sa jè l'ajan ki toujou dekesè chak mwa. Oui. Pou servis, pou mene investigasyon. E so kompren. Sa vè di, an de la polis, l'ajan sa toujou fèt nan lot peyi yo. Ou kon wè an de la polis, an de CIA, an de FBI, toujou kon gren Fabiola. Gren moun son kon sa l'fè? Hmm. Les batailles, les batailles, l'entraîneur gang. Elle montre que la bataille dans n'a gang. Il est infiltré. Exactement. Il e e y a une façon pour qu'elle est capable de contrôler Gangnam bien, de Et puis la peine, la note, la noté qui côté pour le bas, qui ça pour le faire. Et l'opération a été faite. faire. La base Gangnam, le papier, le papa La tiré tout. Elle a une direction jusqu'à ce qu'elle fasse au Marais Mounyovnju. Esko sonje, mba konen sou te gade Diablo, baske Diablo sou fè yon ton tout pou nou gade, mba konen ou men, sou wot kon son ti nan rajote. Ah, jesem, <laughs> mbonen nou man akon lontan. Gou pati ou rap lou, mm -hmm. pres lan, pres, mse kte konan fè trafik drog la, mm -hmm. demwazel la ki kitenan e -E FBI ou bien DE, e am bara apenem, li e filtre pou jwen informasyon, E li menm nan roulason avèk presen, le presen ap touche li ba, li ba fè, apaman ah, yèm ba, e sa yo baske li lak pou kouvertur, ou koupran? Ah. Li lak lak chèkou li yon dan, ok, reyounyon ap fèt li presen, se maril. Pò akot ki se la fè, se kolekte, la kolekte informasyon. Mm -hmm. Se li vè asu ki gen, an dan la polisa gen de zè filtre, ki se gang, me an dan gèbyan pa gen de, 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 de polise ki e filtre, kap bay informasyon, bon informasyon, En temps et en heure pour capable connait exactement qui ça gagnera régler bagay ça dit oui ou t'es ka joni bon côté la police mais c'est la police qui met dans gang là capable gang dans information au lieu de en dans gang information a sorti vignon la police exactement il va pas il va la comme ça là les clés pour comprendre c'est ça nous t'a expliqué hier ensemble avec Idris et Pitberto Fabio là on t'a expliqué Fok ge vetin ki fet an de la polis la. Paske l pa ka fet alanve kon sa. Imposib. E pa ka fet alanve. Paske mapkele ansama avek ou. Si an de la polis la, plis ge moun ki pre pou pote bay gang yo pou di gang yo la ge pie yo, se ke gang nan yo gon iterek telman anraje la dan se pon ti koze ki piti, Ou bezwen debarase la polis la d'abor pou triye bon gren yo. Ah, e kom sou tapta dem pa da tout semen nan. Ah, ah, ah. Fwa debarase la polis la pou triye bon gren yo, sa se mm -hmm. e. E non selman sa tou, bon gren ou fin triye yo fwa pran soen yo. Paske ou pa ka lage la polis sa kon ban san mama. Ou pa ka ge de polis se ki soti nan de kat se populer. Ebi kounya la, le ou fin mene operasyon an. Yo oblij ap pase san uniform ou biye ap sere zamyon kote pou yo pase nan espas kote ou sot mene operasyon an. Se si gen ket ti bandi krete pou yo travese pou yal la kayo. Oui, mette gwo kepi pou veyan na, ou veyan ba. Fa gen kayi pou la polis. Fa la polis konen, le ou fin mene operasyon an. Si tout fwa l tapon de bal, ase se kout bal wap tire, fa l gen akse. pou ke l kapab ale l opital pou l joen souen. Si tout fwa tout l ta mori, fwa l konel ge garanti sa, pitit li papal pase mize. Li konel l ekol, pitit li ap peye, e si tout fwa pitit li ta malad, l ap kapab ale l opital, paske papal se te yon ansyen polisye. Yo bak ap vwe pitit li toune pou kob l ekol, sa du, sa du. Donk de fwa, Gede polisye, se pa mette ou pata mette bal nan de e bandi anou Fabiola. Men map kle ansan ma vò ou. Lè wap imagine mouche, gede neg mal pran mal arete. Bagay la ka di pou mwen, bon bay neg la pase la moun la goun bagay nan men. Pase, si mal nan tire kout bal ansan ma vel, mvin mouri la, madem mwen. Se sou. nan nan biro, nan biro bi inspeksyon jeneral mm, konti. E wè bezè pan chè li? E wè bezè pan chè li, nou tout konti sa sa souvan fèt. E nou selman sa tou, pitit mè mba konti sa lap devni, seponti delekan nan l'aria, demè si devè sepont lòt frem polisye kè nan mèm promosyon sa ma vèm, ki prè al fè bal pou li, paske nèm well. konti delekan. E mè prè ap lè mwen, jò vè nel mò yistè komansan sa ma vek proje sa, konstriksyon kay pou la polis. Ou raplo sa ou te fe enjenyer, yo masakre enjenyer an babal. E men, jiska brez an espasal pou koka fin konstwi, no? Ko, a kia skita bral konstwi? A ria lang ta bral konstwi, ki ente ral gen? <coughs> ki ente Kien... bral konstwi? Ou pan se, e, kama mese sakla an akorele, gari koni bral konstwi, ki ente ral gen? E wap gade pou we, pap pap la, me baz fos kenya preske fin konstwi. se tan san tan avyon ap demarke pou te materyel? E, eh, e eh, pa preske nan, e eh, kama mè sè rènyan kò. André, André Giroux, ambassadeur kanadyen, li tal vizite, li fè kounen ke base zafini. Nan, nan mwen sè kè yon mwa, yon konstruy yon base militer, alòs kè nou ten sèlman bezwen pou polisye. Paske, gilè sè yon polisye, se espwa sèlman ou bezwen. Depi yon gè te kounen jout ap di lan,

je me dis, là, tout nous nou purger la police là, nous tordir la police là. Tout ça qui n'est pas bon, ne on mette de côté. Et moi, je me dis, ça, c'est très important pour nous faire que ça service de exemple. Tout ça qui n'est pas bon, nous traçons exemple sur nous même qui rétent. Si toutefois, à 80%, tu est bon, l'autre 20%, n'importe quelle tentation, on est capable de faire nous perdre 10 nous, pour nous tout capable de mettre nous soumettre, nous, parce que même si c'est 100 policiers, nous sommes même connus que 100 policiers qui conséquent. Sans policiers capables cap de batailler, sans policiers capables de faire résultats, parce que c'est impossible pour opération mm -hmm. opérations de mener, et pour les temps de quand elles vont mener l'opération, les gens courir parce qu'ils vont se puis et dire « Ah, mon cher déplace oui, elle va arriver sous Ça va exister. Mm -hmm. Et je me dis encore une fois, et je vais humilier ceux nous prennent, c'est pas le fait que les policiers ont mouru, non en, Dans un village, parce que les opérations qui ont menées, les policiers ont toujours mouru. men o mwen avan mouri goun 20 ou 30 de bandi ki tombe. Men humilyasyon se ke, nou salman operasyon an echwe, e an plus de sa, bandi agen odas li soti ou videomuzik pou l'explike ki jan ke lte okouran de operasyon ki pral menen an, dok si bat gen plus viktim, se lik pat vre. On videoko sa ap sirkuley, la police ouais well, parce que guétis un mille qui n qui la police ça aide vidéo a circulé nous va gagner orgueil elle dit pour orgueil nous pas qui ben nous pour nous dire hein hein ça suffit ah, nous dis nous dis ça nous au côté lançons opération bon battement côté dis un dit nous c'est que nous on chambre, on a planifié une opération et puis nous voulons même déplacer bande au courant Monsieur, mais moi même moi-même qui a planifié l'opération, je suis confiance, je n'ai pas de CBJ. Mais avant de je ne fais pas CBJ, l'autre qui était ensemble avec moi, il faut que vous expliques C'est impossible. Moi, je suis 12 sur le point de l'aléa. Et je suis ensemble avant. Je me pose la question. Est-ce que la police décide de concurrent la tête ou bien c'est zombifier ou zombifié? Ek ek ou nou tombe nan dosye operasyon ki te fèt nan vilaj la. Wap mm -hmm. ka de angouman genye, determinasyon, machè presè genye pou baz milite konstuit ou pre aéroport ou sel ouverture. E se mèm gang sa yo ankon yo re-itilize pou fè travay la. Mm. Yo di gang yo degaje nou al tire sou epot. E le al tire sou repote, se pa deye yo pase, kou nya moun ki te ret nan espase, le wale di kite lawi, pase gang baka bate ri nan espase sa. Wale de domaje yo. Yo krasi e kay pou konsti base la vre, deye tou pre, tou kolansan avek ayeopote ou sen ouverti. A ne pot le tagon kabou ya pete,

Determinasyon bo kote dirijan yo, kap mande, fos kap mande, epi pap pap, kade nou materyel ap vide rr, sakape, rr, sakape, yop monte, mi yop konstui, kade nou, ou chwen plizye prezident, na konsey yot alvizite. Mm -hmm. Me koumyen fwa yot alvizite kote baz policye yot ap konstui. Ande yo sem, ba ou l'Evangila? E la polis la tre resan, wot li tre visi etou. Fase m raple m de goun bouk goup policye ki te komanse som avèk SPNH. SPNH sa te komanse sou ramou. Fabiola, SPNH sa, tikat, manifeste, wolo loy, bez ami, pi bon kodisyon, amrey, yo bezotik, yo bayo tikat. La yo pral pare pou rezout problem sa, sepoko SPNH koun ya yo meton 17 deyel, makoun sa 17 la vle di. Un de bo esal es de kon wose de 17 polisyen. E kon sa wote. Ou... Gade, gade, gofoto mseksonef. Mm. Se fom te devote nan SPNH, se gade, mgade, mtade madame nabdi pale nasyonalte do. Me, mdi me, reté se kwa? Mre te la, bom, bom, mba li yon bagay pou. Mre ma sublime tout bagay mre te. Mbate yon Yannick Joseph? Oui. Ah, ok. Mwen ouais. mwe. Mwen mwende fwaze yon ba fin bon? Hmm. Yannick Joseph <laughs> vle bay gouvernement Gary Coney, ya, ok? Bénéfice du doute. Oh, oh, pou six premier... li, madame. Pour six premiers mois, ok? Pour commencer à mettre le pays à la développement. Yannick Joseph souhaitait équipe Koniyan, à bailler policier, ok? Tout avantage social, matériel adéquat en quantité renfort OK attends bien sûr gain renfort gain renfort attends et tout bail commissariat yo chance propte commissariat yo mettre courant dans commissariat et puis augmenter salaire moon OK qui dans la police cap goumen Yannick Joseph souhaitait la vie commencer reprendre sou wout nasyonal yo, e sou tout peyi ya. <laughs> e, ge, ge chanje pil pwen, e mba kwen mkapabili mka tout sa, ou baske mwen eba, e bay moun fok ap regle, poske Yannick Joseph sa mba rete kwen, bon, te gon, o minis, ki es, te gon moun utere lon Yannick Joseph. I bat moun ri, mwen aple moun, mwen aple moun, Yannick Joseph souwete ekip koni lan travay an kolaborasyon ak si la yo ki ge kompetans e ki vreman vle pose bon aksyon. Ok? Ki konkret kap ride pe yi arive tout bon vre nan shimen devlopman. Yannick Joseph souwete ekip koni lan relouvri l'opital publik yo nan tout pe yi a. E pou si la yo ki pi vilne rab yo, rive jwen si mou sou la swen yay. Mm -hmm. Yannick Joseph souhaitait équipe colline <coughs> créer pour ces machines qui vaquer avec l'occupation libre et libère dans tous les quatre coins du pays. Et enfin, Yannick Joseph souhaitait problème insécurité alimentaire, commencer résoudre et réviser salaire employé parce que trois a ont mouru. Yannick Joseph. Bon, ak chè mè nan bakon ki sa lè nan peyi ya, bon, bakon se se polisye, bakon se se ansyen polisye, bon bakon e, lè ki dwa nan gouvernement ba oukou an. Bon mwen izolant ou nan gouvernement. Ope, mwen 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 mwen, si janik josef ke met not sa deyo, o un izolant la da tout. Iklè non pou koprenke Dimitri Voban da tout. Iklè pou koprenke Dimitri Voban da tout. Veni sa gri kilti ya, e zanman yi. E chanji. Mas se mam gade, mam gade izolant na vestiti. Na vestiti? Ouwi. Cheve izolant preske, rive nan kolon vertebrali. Jè di wap fè. <sighs> yon kon wale moun ap monte nan, nan kor. Kama bay sa yon nan kor, mou liye kama yon le moun sa yon wii. Oui. Yon kon yon seri de kod, yon mou yale nan seri de falez. E pi wap monte. A kod. <sighs> Ouais, je fais, presque écris. Des fois, il y a un chapeau qui tombe, oui. Ah. Je sais pas comment il y a des gens. Il y a une série de sauts. Cascade, gabule. cascade. Exactement. Pierre-Chevi a fait cascade. <laughs> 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 tête grave, oui. Mais c'est grave, oui. C'est grave parce que, qui mm -hmm. n'essaie série de vous comprenez, moi, je ne vais pas me suivre. Je dis que... Taylor Swift ap goumen pou dwa fèm. Mm -hmm. E Angelina Jolie ap fè si, ap fè sa. Mm -hmm. Non tout pe yo outade ke gon groupe, akteur, aktris, e chanteur, mm -hmm. moun sa yo, yo konstituye tet yo yon fason pou enfluyans ke yo genye. Yo pa utilize selman nan müzik, men yo genye yon komba gen ke yo ap menye. Aksyèlman la an Haiti, Ni akte, ni ati bon mbapon, ni si se gen akte avek akte souj, jenera son akte, akte souj, yo finis sou smoy, noazi, etc. Aglese li ti jen ki gen talon, men bi malorosman ki va jen akade, pou yo fe sa ou gen, pou yo fe, chanteur, tout moun, yap cheshe manje. Pase ke yo di ki yo papal koupe, ed manje yo, pou yo vin pale de peyi. Deneye fwa mte do muzik peyi, yon atis fem kwa yete ou di, ou dboye ki tap di, yon bouke, yon bouke, A koze kidnapin nan. Ta gispon sa. E pi, an yi alert aktyelman la ke, yo vle met me an bagagan ni pwase ke, ou an yi alert nou di ki te oti jan, e ou atis ki, telman te depresiv, on l'o tan del, on l'o pa tan del. E pi, an yi alert toune sou sen nan, li mm -hmm. pa toune sou sen nan atak ke otist selman, men toune sou sen nan atak ke ou vre militant politik, Depi nan kanal, wap pande an nyalet, e joun e joun diyan lan pa ge problem, ne pot kote l'pase pou li pale de problem pe. Ya nou beze plus moun ki kapap rezon sou sen nan, men, on baket nek ki gen sponsor, talo atande yo koupe ti, ti sponsor manje yo. Yo wale denonse kidnapin, yo wale denonse insekurite, men izo a fe videyo kote lap manje moun. Avet tout zami, lap manje moun, men zami. Semblait du faire bouilli moun pour le manger. Ok On paquet de photos qui circulé sur le réseau. Quand tu cochon à chier, à manger quoi moune avait dit ça, pas jamais rivé, sous qui que ce soit. Et pour tout, les on pas de bif. Bif ci, si, bif ça. Et biff bif au pays. Fais bif pour pour pou pou artistes qui ont bien plus so ki de possibilités. Les sorties en musique qui a parlé de problèmes pays. musique qui a sous moune, moun prend conscience. Mais non C'est pas un truc fabuleux. Non C'est pas un Fabiola. fabuleux. Moi-même, dans le dossier Chain My Musique, c'est un truc comme si... Tellement trop... Focuse là-dedans parce que la raison c'est eh. que bon grain, eh. mais... En eh. plus, le mafia là-dedans. Ah bon, ah. mais... Ah. Ah. Mwen chè mwen kada tout l'odio Mwen mwen bak wè bot nou sa An ki te sa la Bak la ou sa ma fò Lo wè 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 De kantite artiste ki te soti Wè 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 Ah oui, vidéo à télé. Je ne vais pas mieux dire Dimitri notre manifestation. Oui, moi faire que la tête manifestation me va maintenant. D'abord organiser manifestation, vous me donnez la tête là. Non, au SAKA il vous donne la tête là, un truc dans devant. On ne sait jamais. Et mais qu'on y a là, ça qui passe c'est qu'il faut te voir tout à tissaye yo. Suivre les carnavals. Les watts ils sortir toute une musique. Quand l'autre qui dit nous pour aller chercher sponsor, quand qui est cela l'avant? C'est qu'au Dimitri va. Pase ke Dimitri Fab, li men la bayi sponsor. Men mm -hmm. sponsor la bayi la, tan deme byen. Se pa la ajan pale, se pa la ajan l'dravay. Se pa la ajan lredi fe, son kotel konekte nan l'Etat. E pi la bote ah, kombe la bon bon souse. E yon souse. E le, kot, kote kon mamoun yon koken, oui. Malgre wap touche kante si tel ajan sa. Le goun lò ki di, ou pa bayi servis pou kob la. map retirel nan mou, gade ki katite moun li jwen li metede yo, mm -hmm. pou di fok prezidans a ale, moun pa jom we ou mem, ni tou atis kap chante pe yi swadizan yo, yo pa jom ge konsyans tou pou yo kompran, e bi, si bos mwen se vre l ap touche nan l etan, me sil pa bayi servis, moun pa kap kore la, poske ou ap touche kob la, Ou pap bayi servis pou li, e pou vle pou malmanifeste kont moun ki di, fok ou bayi servis pou la jan. Komprende bie? Komprende ou. oui. bie? Donk la, si nou pat hipokrit ak tet nou, mm -hmm. e jou dejan di an kapap, mm -hmm. koman tout moun fè silens, pwase ke kontra koupe, pwage toupi ya ila ankon, gede mizi koupap chanm dek soti. Ou mm, pral tan de mm. yo ap soti yo ap dou? Oui, nan espace 33 mwa, gouvenman Ariel Henry yo kraze 30 de komisaria. Yo kraze plezi a brison. Mm. Ge se envyon 5 mil brisonye ki nan la ri, ou pap tan de bagay kon sa? Esko pral tan de kounya la nan espace 33 mwa? Ebi, peyi da Haiti, mkapap di, nan 10 departement, ge mm -hmm. 5 departement Nou kapap di ki tou ne teritwa perdi spesyalman lwes. Ou pap tan desay ou nan mizik ankon. Pa gen mp sponsor. Pase, le kanavan la pfet, ki, ki es ki sponsor toujou devan? Ou pou el maki sou jenè? Sou jenè! Tout moun net se sou jenè, el devan. Me, debi le ou fin tou ye jovenel, Moise, es kontan de kozi kon sa palan kon nou? La men moun che jenè. Ou, oh, jounen jodi ya, sitwasyon an vin pi komplike. Plis kit napin. Plus de sécurité, Vinge plus de monde qui ki quitte la caillou dans la période de Jovenel Moïse, pas de territoire perdu. C'est un peu qui monde qui mette gang tout côté pour empêcher le président pat, pat bon, de marcher. Laissez ça dossier territoire perdu pour de Quand parler. a dit comment on a fait manifester. C'est un dossier qui pas être complice, ne pas dormi, ne pas être nous Attendez, on ne peut pas ah... Nous, pas complices, nous, pas dormir, dormis, toute journées nous a rien à mon tête fait mal, contre l'argent, pédro, tout, non, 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 tout, pour nous apprécier les affaires actuellement, là. Tout mon abrégé. Situation un peu compliquée. Je ne sais pas si on compliqué. Jeunes gens c'est qu'on est en train de se poser Pour qui ça me dit ça? Parce que mon guide a gagné l'argent pétro-caribéen. Yo là il va péter poète poète. Et vous demandez 500 millions de dollars qui remboursés pour tes bailles venezieux. Là, l'argent ça c'est pas mon guide qui l'a pris de l'argent pétro-caribéen. Yo saisi bien. Il prend comme ça pour aller. C'est l'argent taxe à la population encore. Il prend il a le bail. Mè esko otan de moun sa, ou patan de yo, sa ki pase, se mè moun ki te manje la ajan Petro Karibè, ki te finanse yo k mette yo de yo, kapre la mwen ikot kop Petro Karibè. Se sou fek yo te he. Donk lè <laughs> nou nou sosyete nou hipokrit nou fek konsa, pa gen yè kap kafet. Lò ap gade yannik Joseph Kapdou, nou, nou bay premier ministre, gouvernement, si, benefis, dout, eh, komye semen, komye mwa, patati patata. Mati wabay, paske ou te komanse nan dosye revondikasyon pou la polis, yo satiswe revondikasyon. Se gade, de, se tade, se tade, mou chou a rouj, mou chou a rouj, sakwa sa isye kosa? Depi yo sou goulè, yo sou kaze, yo geta piti to gou feray. Oh, oh, si bout potalon, ombre nan me, mou chou a rouj, mare nan pou et, e yo kon sa tsem nan, a isye reme bel, me ve, bel, mi rata. Ou dede? Ou, kadi yo fèm vanyan? Ou, maman, kadi yo fèm vanyan? Depi pou kadi ya ba jovnen? Depuis a dit tout y est Jovenel, de depuis a manifesté contre Jovenel, y aurait le femmes Même vous Mais Ousmane, si la toi femme dit les drapeaux La sécurité a monté. La banque de la Oh oui, monsieur. Mais on va te connait si petit frère, t'es là quand Jovenel, Moïse, mai, allemand de l'argent. Et puis 18 000 copains en face président pour laisser Eblazel. A pas à couner la nomme Joué Rosmila. Mm. Mm. A pas pa, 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 pa problème nous couner la devant yeux nous. Nous croyons à l'hypocrisie. Tout le monde voit nous hypocrite. Parce que si nous pas hypocrite. Moi je dis qu'on me voit hypocrisie. Parce que si moi le un chien qui faire tweet pour oh. dire dire. La guerre est plus honteuse. Je ne sais faire politique à cadavre. aloske ouge kadav yo prezidant soubra ou a en en nou hipokrit vre. Mm -hmm. Yo ti yo prezidant a 2h er di maten... Wè nè ka foun nou rive la, wè nè ka foun nou rive la, mò mèm pre ma predile, ma ptounedile ankon. Fè makak, desen, pranchap, toto, toto, to, ti re, fè ti videyo, tout se makak. Depi bagen jistis, tout se wè se blag. Depi nou pa kagade lòt nanje pou nou pale pa verite ya. pou di wim te manje etel, wim te manje etel, pou nyanri fe peyi ya, tout se blag kap bay, pa kage sekiriti. Ase yeah. map doubiye, mem gang jounen jodi yo pral mene operasyon pou touye ya, sel ou te itilize, ou te de destabilize pou ou, ato panse l pral gen respe pou ou, jamen monshe, kote pral base pou gen respe ya. Mou hmm. bon gang me lansam, kon mou te ka kompren bon pou nèk senat et la republik pou l dou konsa, ou polisye. Ki tire son bandi Foto get arrive nan bal Sa sa vle di Limba yi gan nan kat blanche Yo do fonsel ansamak Pastel manifestel di Bandi yo ki gen zam yo fonsel ansamak nou Pou nou fonsel batay Paske se gouvenman spak metou nan sel Gade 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 wale wale foko eh? Mwen jw de jw di yo lam dar me kont kont neg sa yo ye mm -hmm. Bandi ki gen zam nan men yo foun sè la vè nou pou n'fou... Dène mè m'apte ma, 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 de um, professeur Remo ki ta pose de, de kèstyon sou asasina jòvenel la. Mm -hmm. E pi, gò mè mè rivele di ki talè, gò goup de moun ki fè koprenn, an di oposisyon, di nou ke an an chèche kè le pale nasyonal nan men jòvenel Moïse nan pè le resik. Alò skè n'kouni trè bie, Palais national, c'est un balai. Et, bah je de phrases, et de nous. Nous bien, Jovenel Moïse qui ouvre Palais national. Donc, c'est une mesure d'envahir Palais national. Nous, besoin que les Palais nationaux. un petit monsieur Damien GPN, en bas, pour qu'il ouvrir porte d'ouvrir Palais national pour nous, nous, pour, nous, de nous, de pour, nous pour nous faire son affaire. Donc, attention, c'était pour ne un pas comprendre. Il y a des gens qui ne comprennent pas vraiment Parce que moi, nous... je me dis ça, depuis après 7 février 2021, je me rappelle, nous étions toujours ensemble dans ce moment-là. Lèmde kou na palèmde di moun yo, 7 fevriye 2021, wè kou deta sa, si tout fwa kè, nou pa achache kounè exactement ki sa ki pase, pi devan se touye ak touye jovenel. Tout moun ka prepoz, oh oui, mwen aple mwen gwenesèri ti foto, ti poupe, ti bagay, ti koutou, meti ateya, ou kou deta bon katedral. Aloske, de la mezon de Jean-Marie Vorbe, nan peti bwa, neg yo chita yo planifiye yon kou d'eta sou jovenel Moïse. E depi lè sa wè, wi? lè yo fin soti kou nan yo ziwal de ekle pale nasyonal nan men jovenel pel e me yo resek lan. Se tou diyo tou djou konsa, e men se pouye yon kal touye lan lè ya wè. Wi? Men nou te chita, a foske nou nan l'esprit nou, nou gon, nou gon, on seri de neg, Qui prend tout temps, qui prend tout sang, yo. Puis on est capable de discriminer Jovenel Moïse. Puis on capable de passer toute cela fait pied, papier, mm -hmm. yo monte, monté l'esprit, donc les, essayé expliquer nous. Mais qui j'en laier nous fait mes genoux jusqu'à ce que nous trahir, nous lever avec nouvelle là, yo assassiner Jovenel Moïse, la Kaili. Seulement quelques mois après que yo tenté faire un coup d'État sur lui qui pas réussi. Hmm. Les causes sont tellement beaucoup. E Mè kounya la, apre asansi nan jouvnel, mm -hmm. Yannick Joseph ki na te nan asosyasyon terorist, Asosyasyon terorist fete, Boul ekraze, jounè mm. joudzi ap di, Yon bay benefis mm -hmm. dout, benefis dout ki konte, Bon nou tout lan ap vive pi benefis dout. Jou mat gite an genay de nan, A la konte, A ban... la konte, E yon paket ban y... terorist asasen gen kre, Mwa tout moun fin show benefis dout. Bon chans se seman gouven. Bon moun tout asan se yon nou lan ap gadi. E pi bon chans. Bon chans ki kote pou fe ki sa. Bon sikse pou fe ki sa. Sikse ki kote ki moun. <laughs> Atche la vi sa ou. Tade bien ou. Lot la lèl ouè la polis fin moun de raje. I fe abel dof. Batay pou ge kay ki konstui pou mete polisye. Le polis lal nan operasyon. Si tout fwa l kon bagay ki pase l, madam napitit la tou gen kote bou l rete. La pou fè baz la polis mem. Eleman sa kte soti kanada, enjenye ya. Yo fizye l. Mbeye mm -hmm. rachan ba la vil. Yo fizye l, yo masakre nan baka touche. Mm -hmm. Sa debyen? Le ou fin dwe, mba kache dwe eleman sa yo tou ya. Hay baban dik tou el, polis si ekman jemisye. Le, Haye gede moun pou yo bezon manje, yo ba bezon ba dik pou manje. Haye fwa yo jenon moun, yon polisye lal dil baye ki kontire deb al nan tet li bali le bil vin aven. Yo sakrifye misye baka touche, jen mga son. Paske misye vin ansama avek komplan li di, me kon man ou pral konstu espas la. Nan 3 mwan ap met building nan ka. Bekoun we, lor, pabori sit le odou, yop fon kaye pou yodou.

On wak eti vi se ke nou ye. E ou ok, kes sou map ple depose? Bon, nanman mam toujou di ke asasin amet pou feri do vaj, son test ke neg yo ta fes ou pel lor ensek, pou yo we eske yo ka arrive atake lakay prezident. Mwen mi kre sou sa, e ba refleksyon se on evidans ke li ye. Lo asasin e yon neg bolakay prezident, se sekurite ki gen an zon bolakay prezident ki wap testi. e le yo teste sekurite a yo wek li ba finofonm kou na yo planifiye, preske yon ane pita, yo touye Jovenel Moïse. Sto kou la denye mom tade Jimmy Cherize ki abdike, mm -hmm. li ba touye polisye, touye toanek ki te vin atake. Bon, sa se dosye pa dosye fam. Me, me nan menm deklarasyon sa, Jimmy Cherize site nou kat polisye, ki dekoun venizam, polise ki dwe la jan ke li bay, ayemne el di gen yon ki dwe 7000 do la ila jan li bay pou, pou, pou ache zan pou li zan yon bajan mri ve. Keste m ap pose se eske okamot ban la polise ali menm li, men, li batande model deklarasyon sa. Foske m barete kwa pou yon ek nan simo, yon nan uniti espesyalize, yon nan utak, yon uniti temporel ki ap kombat gang, yon nan ki gen grad espektek, dans la police et pourtant dès que pas seulement un bandit parce que m'a toujours appelé mon yo barbecue toujours policier barbecue pas démissionné et n'a pas révoqué barbecue donc ça veut dire actuellement là nous policier gang mm -hmm. donc <t 'en> contact que barbecue t'es fait dans la police pendant 14 ans, il toujours gagné yon. et il est qui très close ensemble avec jusqu'à présent donc là nèg là Deno se kat moun sa yo. E di bagon ide ki dine gyo, a, ah, monshe, e, e baba se ke m fe, baba ki koufios sa sal diya nou, me an mene yon anket. An louvri yon anket kambye men, pou nou wè, eske sal diya se verite. Ni eski wè louvri la wè pou men. Okan moun, bon apodi sa, moun ki eski wè louvri la wè pou men. Bon, okan moun, bon, kitem an nou pou an ekzap, apade niye magi moun, moun nan sinapou a, ki vinik dwi bwa epe l'ekol pou pitit polisye yo. Hi! <laughs> Etadis ke gen inspeksyon jeneral ki lakou fè sa. Lèl do li monte organizasyon li pral jèche ed fè sa. La jan. Rezon ki fò an el fè la, wè konn bou ki sa. Etadis ke lè son gro tèt an da la polis la, nan inspeksyon jeneral ite ka fò se yo, wè responsabilite yo. Wè yo. konn sa k fè el fè. Mm. C'est parce que an dal konne pli zelot ki gen kompanyi sekirite yo ka brase to. Konya, ou pa ka vini pou ap trase egzamp souman pou di m non l pa posib tandis kon men m sou ap fe a i kompletman ilegal tou. Donk konya la, pou talmen ne operasyon, pou talmen ne investigasyon pou konen eske se fri. Fwa ou men mouten doat. Mayen nou yon bral douten de lot. Ou bral men ne investigasyon pou konen semre men kap van gang nazam. Epi kon lot men ki de akidimo e ou men ou pa ege kompa yo. E ba ou men kap le deprazam la polisyon. Fabiola, tenye mange eksper loni yo te soti rapor sou kantite koupayi sekirite gen apayi da iti. 70% so, la dayo ilegal. Mande kwa mayo fejwen zam ou bakone nou? Egan pil kwo responsabande la polise ou menm ki chef koupayi sekirite san yo. Kwa mwote ka kompren tou, on nom polise pil ap vwenn zam. Ze gav. An mwapayi e, gizab Dimitriye, el ap fe komant zam. Atchè nan lisan, son peyi, mbak a Dibaye la, mbe son peyi, mbak siye fe kal net wè. Oui. Mba yon melanje manjè, boason, tout melan san. E, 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 mdi, mba, e nou pa prensat yo, mdoujou di sa. E nou pa ma yon aple anseman avon. E nou pa yon aple anseman avon. Wè, mm -hmm. yon nan rezon ki fè otou yon jovnel Moïse. Se baske mi siye te pale. Nè gyo gen problem anseman avèk moun ki pale. E wè la polis ki aktive nan deyb avèk yon aktuelman la, E paske l vle pale? E paske l pale. Mè ki te pape ki yon fonti silans yon bliv. Mè se map klons an avon. Pou ka ti te briganday ka pase an da vilaj. Tout gang fè wè, mè pou ka ti te pa gay mè mwen wè ka pase an da vilaj. Mè ki te pape ki yon divers medya internasyonal dil tou. Mè pe ki pou kon janm pwisan, janm violan devan izo. E map fè mwen yo. Mè pe ki se fè wè yon bayekou popüler? Non yo fè l popüler. Oui, y, y, y se popularite ke l genyen, men babek you pa, pa osi puisan, ok, jen dap di l danyeman ansan anvek Berto, babek you pa gen puisan se ke izo li menm li posede, ene de se rapon louni an, ou imagino, jen dap di a, si te gen la justis, ou ansep de eksper vini yo fokousta, yo pote l bay louni, Epi, yon site yon ansap de nou, yon zounèk sa ate kon nan finanse eh, eh, mouvment kope de barikadou seli ki av nou. Yon zounèk sa ate kon desen nan tel te baz, lal diskribye zam. Sa mè di pou la justice an soa, pa mèm louvri yon anket, pou di en eh, en, eh, si yon dil, banman chache pou mwen, eske lgon verite, ou du mwen li pa vreye. E si tout fwa sou verite, se ki sa exaktman ke nou pral prepare pou nou fe parce ke on an a mor ke nek sa yo toune sou sen politik la. Ok? Adje kome, adje kome. Mabra ple ok. Mabde fwe m'ekskize mswe mwen. Bon, isi an apde pale. An touka jen kapap jil. An touka jen kapap jil. Exacteman, jen kapap jil sa ke mabra ple ok, tout polisye ki patisipe nan touye jovnel mou, tout nan bazizo. Mm. <laughs> kon ba bral longou pe pa isye ma riseti ou Fabiola gwen informasyon ke nou men nou pral fuy e zo pou nou jwen plis toujou se sou dosye Aleksandra Boulos uh -huh. bon gen Boulos la yo arete nan wiken nan nan Florida e yo arete misye pou ekspozisyon ilisyon devan mine makon sa ki bwans ilisyon se kek bou jil yoni me deyel Mm -hmm. imagine ou pou nou espase piblik epi pou gale louloutou devon ti moun. <laughs> Donk misi anman kwa. Anman do an chèche informasyon, bonman alè yon sè anvek moun yo. Mm -hmm. E mbo se koman, fou kon koman se live la pou l di nou ke mm -hmm. pa gen piyes peyi, pa gen piyes nek ki, ki gen konsyans ki anvi yon peyi avanse pou se ed ke la chèche pou peyi si la. Et atyèman la an Haïti, joun non nan problem ke nou genyen ki vreman grave, se ke nou pa chache fè relasyon diplomatik, ansèm avèk de peyi ki kapab edè nou sur le plan ekonomik. Lèm di sur le plan ekonomik la, se ke pou gè de seri a fèr ke ou ka fè ansèm avèk peyi sa, pou gè interè avèk eh, yon... kom ka di sa, yo rezultat ki yo ka jwen ansam avèk peyi sa, enbyen ki kapab edo avansi. Me lè ke se relasyon diplomatik, pou diri Taiwan ki yo ap chèchi. Lè ke se relasyon diplomatik, pou lè ke ou gò maladi nan peyi ou, <laughs> yo prè ministajistis ou, yo fèl kèpè avèk ou bokit kon sa nan men, mm -hmm. avèk dis bokit pou lè fè foto, <laughs> paske son don. Mm -hmm. l'a gagné exactement la police payou que mm -hmm. pendant qu'il dépensé de plusieurs millions dans notre pays et n'y a la 17 motos pour courir derrière bandits. Mm -hmm. mm -hmm. Oui. Pour réfléchir. et bien comme annoncé Guy Philippe qui ensemble avec nous là qui mm -hmm. va parler nous non seulement de ces révolutions mais une révolution qui men vraiment mendée pour nous réfléchir dans le sens que pays pas développé ensemble avec des relations diplomatiques qui gagnent pour eux seulement ensemble avec aide. Eh mais Foucault, t'as parti Guy Philippe, oui Ah, c'est non, madame. Non, non, là, oui. Là, oui. Moi, c'est ça. C'est ça, et... Haïti va avez l'autre jeune avocat qui est en salle, il y a dans son développement chronique que nous, il y a dans la mise. Vous entendez-moi, Oui, oui, on ou va avancé. Eh bien, OK. que nous, il y là, si nous devons prendre pas la responsabilité, et y peuple, nous, Fabyo, ouken beyi devle monatise ki sou tinamize nan sou devlopman grasa en humanite. Sa ba an fet. Poz, poz, pitit film. Aki te bay lan le rapit kon sa. Ah. E pa chak e jou mabdi moun yo sa. Se chak jou mwen men mabdi sa. E aksyalman la mabdo gemet fey vet, Fabyo la, kap fon koke yon chen travay nan departman o despe ya. Ki pa yon ti travay ki biti. E gen tou... Abed, Abed JL se Abed Jean-Louis mm. e Universe ki a ka fon on gro travay tou e... Nan gran sud peyi ya nan gran sud peyi ya paske mm. se trez importan non selman la pou montre nou sa nou posede nan ati ou la men osi ki konti te bagay ke nou ka produ ki konti te bagay ke nou a fe e fwa nou bat bravo hein, pou moun del travay sa yo e non selman sa tou nou bat bliye tou ya a ah. ah, oui, a ah, oui, a ah, oui ah, ah. paske... <laughs> Actuellement, là, mm. bon, dit, ça, fait, ça fait plusieurs années, là, madame mm. nan a apporté nous exactement, et quand elle a tombé dans dossier élevage, oh, donc bon. bon, mm. bon, oh, mm. oh, elle si, a apporté dans l'élevage, bon, bien malheureusement, nous connaissons les gens de monde, ça, pas monde qui est aussi sur le réseau, et là, elle a apporté, elle a apporté dans le live, elle a apporté dans le live, qui a dit, oh, est-elle, bon, vous faites si, vous faites ça, on a apporté quatre petites, je vais chercher diaspora, célibataire mais il faut que diaspora. Mwen gen kap piti tou objasyon diaspora E pi fonde gen bagen biti pi O mwen! Ou woy! Vavye la mag avale nan yo brev ram O gen kap piti Ou seri bak pe Fonde gen diaspora Mwen san apin ve babysitter Babysitter E pi pou bay ti la jan Kom rele sa Son On ateye mwen koubre Napsi ven Debi la fe babysitter Son libezon diaspora Thank you Mwen Jaspora, thank you. <laughs> ah, ya la te akabou la, regayte. Non, so Jaspora, thank you. Oui, merci. Jaspora ki nou apaje wèvote kenseman wèk li, se sa koulem nou. Ou imajin nou. Non, gen kote la brete, la prou pa kante peyi apabon. On ne ki apre di di pou l travay. Ne ki apre puse nej. Ne ki apre soley. E pi tout jounen ap voye kop. E pi... Nou sa moun ge kat pitit sa ki, kat pitit la son, bobele ma e, ou gen nan ge kat pitit bon, ge, son sel papa, mou ka kompran, gen e fom de se, fom ki ve bitit, rin de lot, me, a chak fwa pou lantre, el di, ah mou chè, e yagon e sekurite la, don nan mba konse, ou nou, paske mba vlo, vin mouri sou kont moun oh, la, dane yo kidnap, ou mba mou, ou pa kache dou, ou pa kache dou, la kon sa jan de fom sa yo, tan ki yo stupide, la mdou stupide la, ki te m eksplik Ou pa ka be oui. gzije moun? Ou pa ka fem eyo, elik te pa papitit ou yo? San non do la tra pitit. Ou, oh, konye mwen fwa manje, fwa mwen beyan. Nou e pa san ankor. Ou fin gen kat pitit la? Konye ala wap ti neg la? Sou e men fwa, e men pitit mwen toui. E ti neg a bayan men kat pitit pou ouye, se kat ti moun ouye. E san pa kon shaman yo ankor? I dek a toujou e me men pitit yo. Le neg la re si kwa zan san mavel. Poul fwoti ba ayan san mavel. Se moun kom si, yo, yo, yo fret, yo san gou. Afe, se la va. I kouche, wè, ba yi serye mat dou la, wè. I lage kon. I ouve, i lage kon, wè, i di mè. Mè bagay la. Neg la, lè lè tel wè se, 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 mwen mè mèm kanal. Si se kanal itak fuyè, mwen itak espere jwen tit blo boul wè zè janè. So, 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 kama mè m'm te kapab di sa. Se nan lan mè la kure wè ch. Mwen ala fwe, neg la jwe kwen, jwe kwen, jwe kwen, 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 sa kapa mè m'm de la, lal la gen. Mm. I <tidekos> tout pa dal ap fe bar alote de fe A wap hmm. tsu em Memo tsyal si si pap fe E bay mkote bay serye wii Bay serye wii E pa blag nou A potid nou A potid nou Andouni natoya A yote rib Mwen gidyo saril etwal de me Konya la E, li, li kouche, kounya kounek la ale, le nek ne la di, mbon diye, negi sa mre la. Ye te fin manje regla, je fya kouche. Omo, ou dejan koune ge sek pitit kizot nan bagay la. Mm-hmm. Gonj apou anje kok, gonj apou bay titiz. Koupran? Gonjopou... Eksaptenman. Kouni ala sepa mwen, sotande ya, le nek la ale, nek la bare, le nek la sezi. Izi, m. Mmm. Mèsi, ou fin tuye mwen wè wè. Wè wè, ou fin profite mwen. Ek ou fin profite mwen. Wè wè, e gen odas pou ye kri nek la pou l di. Komonte wè bagay la. Wè, lè wè mwen. Lè wè, komonte wè, komonte wè mwen. Bay, imagine ou gen kat pitit, ou se hey, blate pou vle yon ki san pitit. Nèk la voy, avon nèk la disparet la, voun denye transfer pou pa suspèk ou koubren, di voun denye koubou, epi wap chakè, ou pa jweni. Tou blokou e fina avon. Ba, kom, eh si, be, si, be, e, e, désperi, kom si, yon mm. pre nèk la pou pa despère, kom si, nèk la desespère, l pa ge do a jom jweni. Non fò pa kon sa, wage kat piti de bo ap di lot la me zon. Fò ge kouraj pou disi nèk la ge 3 nap mette l ansam fè 7. Fò ge kouraj sa. Non fò nè glap a gen bitit. Eme mèm dosè ed. Mèm, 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 sa nè glap nè vela mèm. Non jè di moun yo, mèm si defwa wè na pri, mèm se ti jè mèm dosè ed la. O mwen sil gen youn, dem ka kompren. Mè youn de a fokyos ponsel papa, wè. Fol ponsel papa. Par si mwen se pouplize? Non, fol pa pouplize. Mwen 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 tou di sa. Sil pouplize koun ya la, mwen mèm ki den ya la moti, jansi spek la, goun probleme. Ou font premier il est pas bon ils font deuxième il est pas bon large un problème Gros problème oui si DA pour seul OK ça qu'arrive pas avec encore pas pa, mourir mon gars quatre ou gars quatre nations tant qu'on colonie chaque métropole qui venir qui ton mess il va faire sens en tout cas gagné en fait gagné que les <coughs> séries bagaille que on fait coup là mm -hmm. pour pour resserrer vagin et gon gon

Ou pas qu'après tes temps là où on s'en avec pour venir retirer. Oh, c'est gêner les tout dégager pour retirer pays où on a Il mm y a des -hmm. gens qui pensent que c'est la Chine qui vient aider. Il y a des gens oh. qui pensent que c'est ici. Ou oh. il y a des gens qui nous disent qu'on quitte les États-Unis, on prend l'autre pays. Toutes ces têtes, toutes ces manies kelke swa nivou konesans on moun, kanti te diplon 12 metye 13 mizel te ka genye depou wèl kwenan ed baret sou moun salap fòp ase mizel ap vanou depou wèl kwenan ed ou kwen sou krasman enje, kay moun, sou res grate kay moun, kelke swa nivou konesans yo pab, chanm ge respet pou, ou. paske ou kone yo batay pou yo kem pou, ou ka toujou ge konesans anme, gonjan yo rante so yo meto nan tisoul yo Ou ka pale tout go franse, pi kou yo bezwe for depal ou biye vire lan, lo, lonjou yon lago plap manje bar ou soutanpla, e ou gran go, fok ou depale, fok chache lak franse, fok vire lan ou, eske yeah. jan de moun sa ou kapap dirije, an avanse seman seman ou diyo. In sot si nou a isi atraves akrile la vwa ando jen de devlopman, tou nou nivye kote yon nivye la vwa ando jen de devlopman, Ça veut dire qu'il faut que les Haïtiens eux nous fassions des pays à produit, nous fassions des pays à vignes, et, et, et créer une richesses dans le pays, faire du travail, faire tout choses comme à partir propre, de nos propres moyens, de nos propres ressources et de aide de qualité que nous avons besoin. Nous quelques partenaires étrangers qui vraiment veulent aider Haïti. Mais si nous, chita Chitains, mm -hmm. nous faisions de l'aide humanitaire, qui nous faisions de l'aide aux 60 millions de gouttes, de dollars à de passer des pays à l'indépendance, si nous faisions de créer ressources, si nous, les Ou ete ke se blan, kap dikte politike. Ya lem di blan, bab le di blan, ne pot blan, ne pot etranje. Kap ese dikte politike, alor la, se la e probleme dan e. Mersi moukou, mm. Komad. Comment... E, mm? nan dosye investi nan peri nou, kreye, emploi, etc. Ya moun emasman mwen koleg mwen es dras nou, nou foun soti nan la ruyan, e pi nan pas son kote, epi nou an sot de, kwa an kapap di sa, an di, an sot de an doa, men ki ge plizye abuzi, an moun ki kreye an sot de doa, epi ki kage plizye abuzi san don. Epi la nou antre nou telman wè abuzi, sa ve di, nou solman an ba epi an lea, epi m di, es gasme, nou kou pa ket te kap gaspye an Haiti, lopas se nan plen nan se pa de te kap gaspye, Soit fait chaque département, yo, et puis, on cherche cherché qui quantité terre qui gagnait, qui parfait construit, ou du moins, ces zèb qui, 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 qui yo, y a bai cabri, y a bai bœuf manger Si toutefois, vrai que nest yo yo, y en vie envie, fait création de richesse en Haïti, yo, t'as capable. On dit que, ou choisi, un terrain vague, ça, yo, et puis, ou construit, y'en, le tête venir on dit construit un sorte de endroit pour ça On building qui capable OK faut entreprise ça faut ait ça faut qu'on capable gérer un local parce que le local demande trop d'argent. et puis on ka faut local là pour goud ou goud ou 000 goud, goud, goud. et puis pour faut gérer business <coughs> On dit que et tel gon notre business, li vini, il est vini, venu, est vini, et est vini, et est vini. là où vient commencer faire. On molle, on molle, on molle. On sort, on sort de molles. Vous comprenez? On plante mais on molle. On dit on molle, ok? Nous, il plusieurs terrains en Haïti qui cabalent nous construction, ça yo la logé de grande produits, que café donc a produit du riz n'a produit et -e pois n'a produit manioc a produit banane n'a produit on, -on a produit piment au quantité de produits, l'âme véritable et l'âme véritable a qu'à prend, OK en lame, ou qu'à un, poudre, ou qu'à en farine, etc., ou gagner et banane, tout que, ou qu'à transformer, ou gagner ou qu'à transformer, ou dit ou créer un molle, spécifiquement, c'est pour produits alimentaires que, ou même, produits agricoles que, ou même, ou créer la caille. Ça, ou connaît c'est pour local, là, que C'est mm -hmm. pour peuple haïtien. Ya. Ou tout qu'on l'autre endroit que, ou capable même utiliser encore pour faire même exercice-là, mais exercice-là, ou connaît que, ça qui n'ont pas ça, c'est pour capable exporter. Pour exporter, donc, l'argent rentre. Parce que nous ne pouvons pas faire pays sans création de richesse. Nous ne pas faire pays sans que nous va production agricole. Mais je rappelle que, à une époque Haïti était plus riche, prospère, parce que la grande Chine. Chine, ça, que a les yeux sous l'épaule actuellement là. Qui vous être Timosso, elle pour nous. Qui vous retirer nous en bas à main, au monde occidental. A ou mwen po a yon kine. Mwen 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 mwen. Mwen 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 mwen. Mwen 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 mwen. Sa l'Oksidant vle di nou anan l'Oksidant? Non pap wado. La China la ou si anan l'Oksidant ou non? Non non non. Nou mwen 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 anan l'Oksidant. Nou anan l'Oksidant. Nan ki sa nou yi? Nan men Mediterranen? Nan Mediterranen. Ou wap wap moun nou men? Eyyy! Nan oseyan Atlantik, Pasifik, Indyen? A gila na nan oseyan Indyen kwen nou yi. Aske liye imposib. Vous comprenez -il? Ouais. Là, moi, y a pas de nous parlons de l'Occident. Nous parlons de l'Occident nous-mêmes. Nous avons besoin de créer, Foucault. Nous avons passenger... ma ma nous besoin nous nous nous, nous de ceci. créer. Nous avons besoin de créer. Nous avons besoin de créer de richesses. Intéressant, intéressant. Bonne chose. Ce C'est pas bien, fait, ce n'est pas fait. Ce n'est pas fait. Ce n'est pas qu'il nous fait. C'est bon pour le monde. Là, il peut construire un bâtiment commercial. Là, il peut construire un bâtiment commercial, il ne pas oublier. Mm -hmm. Lò de pa ke nou espas, bon, ki difer ansama avèk mol, pasè swap fò espas pou fè manje selman. Sa kapabrive ge plouzyon lòt nasyon tou, ki vini nan espas la, ki vini travay ki. nan peyi ya, Exactement. ki vini ansama avèk prodwyo, ki prezante kiltyo, pasè kòp joun plouzyon. Mm -hmm, mm -hmm. Mèm jòn lò de pa ke nou lòt peyi, ou pasè nan espas sa ou joun edye, ou joun jamaikyon, ou joun aisyen, etc. Yeah, yeah, yeah. De mèm tou, lò konstu mol la, Ou pral jwen divers gro boutik an dan. Liks tan kouti piti. E so kopren. Mm -hmm, Wap poujou yeah. jwen de restoran tou. Men sa ki pase nan vde iday ti, son sel ki pou genyen. Son sel ki pou genyen ki rele. Kama yon akor? Boulos, Abdala. Non, non, non. Kama bayi kone... ah. e sa rele? Kote kon... Epi do. E selman epi do pou genyen. De li mort. <laughs> e e selman epi. Pak agen lot. De li mort ki pou gen. Mab kache edou, an revik dominiken. <coughs> ou jwen mkwa jwen Starbucks, ou jwen McDonald, ou jwen, eee, eh, um, ou jwen bizelotwi, ou jwen Moudiz, ou jwen Opa Ket. Ou ap jwen Papa Jones, et cetera. Ou jwen Opa Ket, men ap riday hey, ti son sel ki pou gen. De li mort epi do. Mem si ap ap de asi, mem ay, si nan jwen fap ran. De li mat epi do. Je nou di sa fe konkurenstan pa la dan nou men. De li mat epi do, chéri. Kwa do vye alen kon. E men vye alen kon. Kwa do vye alen. Pwè ki fsi tou wè di Dominikè, wè ven tout. Gide se yi... E se sak wè l fè peyi avans. E se sak wè l fè peyi avans. Gè, moun ki wè l travay la dan yo. Kè? E men, lè ke se selman yo men ki kembe, yo men selman ki gen do avan. E men, sa ki pase. Lè se ou menm ki apvan selman, Fabiola, ma klayans an mavan, mm -hmm. se ou kontrole moun yo, lè pou yo bayan an ti kop pou yo di yo manifeste, fok yo al manifeste, lè ke yo pa deside pe yo, kebe yo nan chomaj, pe yo pese gre gwa nan deyo, yo apfel, mm -hmm. e lè go moun ki vini pou permet situasyon an kapab chanje, yo menm an kon yo propos ke moun sa babo, yo fe moun ki nan mize a, manje moun nan. E mm -hmm. nat di moun si yo sa anka, li ekstrememan important jounen jodi ya, pou nou chita, pou nou di me ki Haiti ke nou vle. Peyi mm -hmm. pa devlopan se mak peyi. Les Etats-Unis d'Amerik te met leve depi se et, depi se gro kontene, depi se manje gela kaili desan Haiti. Aptou jougen gran gou. Li te met mm -hmm. leve depi se materyel nan la me pote bay Haiti pou kombat ta gang. Aptou jougen, ap jougen dan. E paske Net mm -hmm. pa devlope peyi, peyi pa met sekurite nan peyi. Chak moun gen entere yo, yo ap defon. E jounen joun diyan, e kontan ki Filip vin sou bati sa, fok li kompren tout de se revolisyon. Se pa selman <laughs> pale nou, men, li e portan pou pasan l'aksyon. Foske jounen joun diyan, fok nou pose kesyon kote kouran. Foske pou vin investi nan peyi, apou moun soti lot kote pou vin investi, o mwen fòn le tag e kontou al kouran. Oui. Donc, on bataille pour ça parce que les centrales électriques ont fait. côté qui a gagné matériel pour faire ou en on a de matériel pour qu'ils soient capables de travailler. C'est le monde qui te volé les pièces, maraît, on fait remettre les pièces. On accompagne les paysans pour qu'ils faire manger. Donc, là, on va cacher droit rentrer plus de monde dans la révolution pour qu'ils comprennent. C'est jusqu'à présent que les qui sont en tête qui peut qu partager ensemble avec Exactement. la population. Mm -hmm. Donc, Fabiola, c'était un plaisir. Oui, Mathieu, pour nous te voir. Vous êtes content de ce petit moment-là. Nous avons rendez-vous pour y autre

nous sommes capables de continuer à parler de pays, Foucault. D'accord, très cher, passez bonne journée. Merci tout le bon monde. Je suis capable de faire ça. Parce que nous bon vidéo mettre faire vêtement pour une interview, pour que nous puissions regarder ensemble, nous puissions voir qu'il quantité de merveille, un bel travail qu'il a fait ensemble avec Maï, Transformation, Bagay, Série Nett. Restez connectés. Mm -hmm.